Ooh. M gentan konnen madanm e papa prepare yon ti bagay pou mwen papa. Lè w pa kwè l anndan li fèmen pòt. Madanm marye! Alè, madanm marye! Madanm marye! Ooh, men kò madanm nan fè la. Epi pati pa fè, m ap fè pòt la toujou ouvri la toujou. Epi men, madanm marye soti men. Epi men, se de vye vwazinaj nou zòn men. Se de vye vwazinaj nou zòn men. Yo fè manje, yo pa voye, yo pa voye lakay la. Madanm nan soti yo pa di yon kote la prale tou men. Yon kote la prale tou non men. M santi m kòmsi m bèl wi men. Woy Jezi. Chèf! Chèf m pa gen non. Sa k pase misye la menm? Non m pa gen chèf la. Se. Sa w fè la? Non chèf la m pa gen. Non chèf li pa anyen gade se. Se m te byen bezwen nou tou. Madanm Maye t ap soti, li pa di m kote l ap prale. Madanm Maye t ap soti, ou pa konn kote l ap prale. Non, se pa bezwen pou m konn. Bon, madanm Maye pou ou menm. Non. Deja pa ka ou nan relasyon madanm Miss Sali a menm. E a kòmsi m di, e a kòmsi m di w ap veye chèf la, kòmsi li mèt ap soti, kòmsi li pa ap di m konnen se mwen ki la ki nenpòt ti bèy kòmsi m ka pote tèt Si sa mwen nan menm nan tiye m sou jodi a, wi, deja. Wi chèf la, m konnen ou ka tiye m chèf la, men se zafè kòmsi w ap toujou kòmsi fè wòl m wi chèf la. M toujou fè wòl m. Wi m ap gaye chèf la. Men chèf la talè fò m di w sa menm lè m konnen w ap bat mwen. Madanm Maye mèt ap soti tou li ap di m sa fò li di m sa tou wi. On lòt kade m konnen se nou menm ki toujou konprann pou nou vin bat mwen. Mwen m pa nan bèy sa non m pa nan bèy. Bon, pale kaka la menm si te ka soti a li twonpe w menm li ta pi bon pou mwen. An si te ka twonpe m enben ok. Non chèf la m bliye si m pa t ap pale twò di konsa chèf la. M pa t ap si te ka twonpe m enben ok. Nou met de pa bounda w pa fout gan men w ap fout maltrete tifi a ankò pale kaka menm. Mwen di pawòl la wi chèf la. Si te ka twonpe m ok. Tonton m ap bay kote. Dènye fwa menm. M ap bay fout kote a tonton an. Tonton jan m di w la mesye marye kounya m wè kòmsi m wè l ap dèyè ti travay pou l fè ti mwayen. Enben byen bon wi petèt manman w a soulaje. Wi m pa An madanm an se lè w fin twonpe m la bèy sa w ap menm nèg k ap mete bèy ki epi fanm bèy se lè w fin twonpe m la. Ok ki moun bon. Se lè w fin twonpe m la madanm an se lè w fin m ap chache w. Tonton mwen mesye marye. A ki tonton l ap twonpe w la? M pa wè si m pa. Se sak fè polisye ap manke tiye w konsa e Dominique ap. I sot ban m yon rapi bra la. I pa sot ba w rapi bra. Ou sanwont twòp. M pa wè sa ok m respekte nou chapo ba pou nou chapo ba pou nou m respekte nou. Pa respekte m ankò mèsi. Epi mwen m pran twòp kou nan relasyon madanm marye m kite ansanm avè w tande. Ah bon la soulaje. Antre nou se fini. M byen kontan m byen kontan kòm m te kite yon manje pou towo a m ap pran m jete l. M ap pran m jete l. Manje? Mezanmi tonton. Mwen map byen kontan kòm mwen mande w kite. Mwen si Madanm marye cheri doudou a mwa mezanmi. Men madanm marye ou pata nou pata konsa ah se konsa nou pa banm valè nan relasyon an. Sa sa to sa gen la mwen kè swe. Men madanm marye map fon ti jwèt ak ou bèy map fè ti kapris. E pa lòt anyen non tonton manje y tande a wi. E kisa ki gen Manje mwen m pa prete m pa prale mwen tonton m pa prete. Non madanm marye cheri mon amour a moi. Se vòlò e.